Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote Astrid ap met prensip sou Foulmay, kote l ap di misye fòk ou respekte moun lè w nan lari, ou pa ka monte sou moun jan ou vle. Ebyen n ap wè misye li menm k ap chache bay bèl ti pawòl, ap di manzè ou bèl anpil, èske w vle m pou sekirite? Manzè di se pa tenten sa k ap pale la, fòk ou respekte moun. Ebyen manzè òdone misye pou misye bo pye li. Ebyen jan n ap gade a misye met ajenou pou l bo pye manzè. Ebyen se konsa Astrid te mete prensip sou towo sa yo rele Foulmay ki panse se li Jan Boje l ye nan street la. La n ap gade mesye Fantom 508 yo k ap planifye kòman yo pral rive sou Astrid lè yo pral ba l lajan an, paske yo konnen manzè ka tante yon bagay kont yo. Epi nèg yo di ap tèt frèt fò yo rive sou manzè an granmoun. Epi se konsa nèg yo di tou fòk yo antre nan raje a pou yo konn sa k nan raje a. Men an menm tan nèg yo gen ide pou yo fè yon fèt. Men a ki vyann? Ebyen se bèf mesye Jewòm yo. Ebyen se konsa nèg yo debake rive sou mesye Jewòm, kote yo di misye nou wè w chaje bèf, ebyen n ap bezwen youn nan yo. Ebyen misye panse se achte, ebyen nèg yo di ki afè achte sa n ap pale la? Nou menm se pran n ap pran, pa gen afè achte, okontrè se nou k ap ba w sekirite nan zòn nan, nou bezwen yon bèf w ap just ba nou bèf pou n manje. Ebyen misye di nèg yo bagay la pa ka fèt konsa. Ebyen nèg yo di misye, ebyen w ap rete konsa depi yon bèf manke konn se nou k pran li, ebyen ou menm si w gen grenn nan bouda w wa rive sou nou. Ebyen se konsa towo a li menm ki t ap jere bèf yo pou mesye Jewòm, li di mesye Jewòm, a mwen menm nèg sa yo danjere, yo gen zam, m p ap ka afwonte yo, m p ap ka kanpe anfas yo. Men mesye Jewòm di misye ou mèt trankil, ou mèt ale, m ap rele w nan telefòn, m ap jere tout bagay. Ebyen ta sanble mesye Jewòm pral prepare yon bèf espesyal pou nèg yo, pou l manje vakabon sa yo ki panse yo se mèt zòn. La n ap gade kote Fanfan pran Madoniz, ebyen misye chavire Madoniz. Ebyen se konsa Panda t ap parèt, Panda pouse misye, Panda di misye ki tenten w ap fè la, epa w manke touye pitit moun yo. Ebyen misye di Panda ale pou m pa fè w mal. Ebyen Panda di ki tenten w ap pale la fè m mal. Ebyen Panda rale mouchwa li, souke mouchwa li, ebyen misye fè Panda konnen ke mouchwa sa k nan men l lan se li ki envante l. Ebyen se konsa misye frape Panda. Ebyen lè Panda pran frap sa, Panda pete kouri. Ebyen jan n ap gade a nou wè kote Panda al frape ansanm avèk Astrid. Ebyen se konsa Panda lage pye li paske li te wè l pran nan cho tout bon vre. La n ap gade mèt la ki rele Dragon Nwa, kote l di Dragon Nwa, bagay yo melanje nan men nou. Mwen jwenn a Fanfan, ebyen Fanfan ta sanble dejenere nèt. Si nou pa fè byen rapid pou n fè sa n gen pou n fè a, ebyen li pi ta ka pi tris, nou ka pa ka kontwole misye ankò. Ebyen Dragon Nwa di misye pa gen pwoblèm, n ap fè tout sa k posib pou nou sispann sa misye ap fè a pou nou ka rive gen kontwòl misye. La n ap gade kote zonbi an te prepare yon pyèj pou Prepre, ebyen misye pran Prepre nan pyèj la kote Prepre tonbe. Kisa nou panse Prepre pral fè ak misye? Ou menm ki pa ta renmen rate anyen, ki ta renmen konn sa k pral pase, ebyen se ret branche. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w t abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.